Kòman w ye, silvouplè? Byen, e ou menm? Ou manje? Manje, ou menm? Sa m manje anpil, m pa t manje. Bon, mwen, vant la soti, non? Men m travay, m pa t ka travay, so tèlman ap panse a ou menm, vrèman, vrèman. Ou kite m la, li sèl mwen tou. Ok. Apre sa, di m kisa w te fè de bon pandan jounen an. Ah, travay, epi kouche. Apre sa, mwen, ki manje w te manje? M te manje. Ou si? Mhm. Ok. Ban m al benyen epi m ap vin jwenn ou ankò. Ok. Yeah, pran chèz pou ou. Ay, kòman w ye, baby? So, patnè sa ki se Black Panther, se zanmi m li ye, m jwenn li nan lari a, yo mete l deyò. E l ap vin fè kèk tan ansanm avè nou la, baby. Ou pa konn moun nan? Ou pa konn sa k koz li deyò? M pa konn rezon an, men m ret kwè li pa yon rezon ki twò dwòl ke sa. M pa konnen Black Panther, èske w ka di nou kèk bagay an avan, ou konnen m pral travay, m pa gen anpil tan. M gentan menm chè m al travay. Lovindy, ou te gentan fè konesans mwen depi nan lari a. Bon, m te kab di w ke vi m vrèman yon dezas. Yo, tout sa w pa bezwen. Mwen kwè baby w ap, ou ka konprann. Si yon moun nan yon sitiyasyon konsa, li pa bezwen esplike w ankò pou w konprann. Yeah, tout sa w pa bezwen. So, m pral travay baby, so m pral met rad sou mwen pou m al travay. Lè m sot travay, n ap gen ti tan pou n pale. Ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E men, ou mèt swiv mwen. Kote moun nan soti, m pral met nan kay ak tanti sa. M pral mete nan kay pou okipe l, bay manje tou sa. Si l gen yon pwoblèm, m voye l lopital. So, ou konnen m pa ka rete, se fò m gen pou m travay. So, m pa ka rete. Madam Serge, èske ou pa bezwen m pran bay travay? An pasan de sa, lè madanm fin nan jwenn kanaval ba la fon bann pale anpil nan tèt mwen la. So, ou mèt ba li. Bon, ok. Ale, m ba li. Ok. Madam Serge. Wi. M te kab di w, ou youn nan pi bon moun nan kay ou la wi. Kòman sa? Nenpòt sa w bezwen, m ap fè l pou ou, nenpòt jan sa ye. M ap okipe w. W ap fè tout bagay pou mwen? Tout bagay pou ou nèt. Kèlkeswa sa ou vle, m ap fè l pou ou. Wè sa, sa mari w pa ka fè pou ou, m ap fè l pou ou. Ah, non, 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 non. Pa ka di m sa mari m pa ka fè mwen, w ap fè l. Non, ou konnen mari w pa gen tan. Li ka bezwen fè yon bagay, li pa la, m fè l pou ou. Si se pou tan, l pa gen tan fò l al travay. Lè l fin sot travay, toujou okipe sa. Men pa nou panse sa, e sa, e sa e lespri koridò a. Ah non, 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 sa pa ladan l. Sa pa ladan l. Men madam, e Love gen chans wi. Li gen yon bèl moun konsa nan vi l. Bon. Sorry si m agase w. Madam Sèvi, m fini. Si w gen lòt bezwen ankò, rele m. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ok, m la. Ok. Kòman w ye? Anfòm. Patwon. Anfòm, sitwayen. Ok la. Ou vini, ou chita nan telefòn ou, sa w di ou fini? Yeah, tout bagay ok, tout bagay ok, tout bagay ok, tout bagay ok. Sa w pa gen nan telefòn ou konsa? M ap pale ansanm avè w, w ap fèmen telefòn nan pou m pale ansanm avè w. Yeah, m telefòn nan. Bon, e pa pale, m ap pale ansanm avè w, w ap tande sa m ap di w, apre sa w prale. M okipe la. M okipe la. Retire sa la. Ou vini ou pa menm pale ansanm avè m, ou vin chita, chita. Oh my God. Esther, m ap fè yon bagay ki vrèman enpòtan la. Kisa k bon, ou sot nan travay, bagay pou te fè nan travay ki enpòtan. Lè w vini pou w fè yon ti repo, pale ansanm avè m, epi w toujou enpòtan. M ap gentan fè sa. M ap gentan fè sa. Al kouche, but m ap gentan fè sa. Èske w tande? Oh Jezi, mwen si pran nan kay isit. Esther. Nan kisa w pran? Bon, ou sot travay ou pa menm pale ansanm avè m, annik ou vini, ou di m bonswa, ou okipe, ou nan telefòn nan men w, ou okipe, ou okipe. Ok. Talè m ap ba w ti tan, talè, talè. Ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan pou m gentan jere sa m ap jere a, epi mwen m ap ba w yon ti tan talè. Wi, m ap vini, m ap vini. M la, m ap fè yon bagay, epi m rete konsa, epi tout bagay. Alo. Anfòm, anfòm. Ap pase? Ah, n poze, poze, poze. Madanm ap ba w pwoblèm? Ou pa konn moun sa yo moun fou wi mwen. Bon, si w wè sa li ka bezwen ou bèl kanmenm, non, non. Moun fou wi, okipe yo. Gen bagay ki pi enpòtan m ap jere la, madanm. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm. M kontan, m trè kontan. La si w bezwen m a rele. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bingo! Ok, ok, ok. Ban m poze w yon ti kesyon. Sa m fè w? Ou pa fè m anyen non. Jis m panse m fè w yon bagay. Ou sot travay, vin di m kòman w ye, apre sa ankenn konvèsasyon ankò, ou pa la anyen, sèl travay ou, ou fini. Ou pa fè m anyen madanm. Gen bagay enpòtan m ap jere la, wè. Sa vle di bagay yo, e m konnen bagay yo enpòtan, men mwen m pa enpòtan tou? Ou enpòtan, ou enpòtan. Bon, bon, ban m make sure mwen m vini lontan la, ban m al. Mwen byen pou m repoze la, m konnen m pral travay demen. Sa ka rive li leve bonè. E travay la ka rann li fatige. Ok, men Black Panther la, l ap ba w, l ap la. Li la, sa vle di li k mari m? L ap jere. Bon, e m ka fè ti pale avè w? M ap tande. Bon, èske m ka chita akote w? Wi, vin chita. Bon, e gen plizyè fi ki rive nan sitiyasyon sa yo menm. Sa vle di, defwa mari yo pa ba yo tan. Bon, sa rive ou pa ka soufri pou yon moun ki pa vle ba w tan menm. Ban m di w yon ti bagay. So, moun nan ka okipe travay, men lè l vini, ou ka, li ka pran ti chita bò kote m, nou pale. Men li pap fè sa menm, li toujou okipe. Telefòn nan toujou nan menl, toujou okipe. Men, m ap la tankou se yon repè pou ou. Èzi nenpòt sa ou bezwen, m ap la. Eseye pale avè m. M ap la pou m remonte moral ou menm. Paske ou vrèman, ou se yon bèl moun, ou se yon bèl moun. E li t ap yon meyè fason pou yon gason ta rive nan vi w. Si se m ki te jwenn okazyon sa, m t ap eseye prezève w de tout malè menm. Li a konn sa. Bon, m la pou ou. Ok. Sa Black Panther di a, pa gen mal nan sa non. Se mari m ki mari m pa gentan pou mwen. So, l apèn vini nan kay la gentan pou mwen. Ouf, m ap eseye reflechi ak sa. Ay! Oh, madam sa w gen la? M frape non. Èske m ka eseye masaje pou ou? Wi. Ok. Met ti pye w, met ti pye w. Oh, genlè ou move chòk wi menn. Kote w pran la? Pandan m ap soti kot pa. Waw. Si m te la m t ap eseye pran chòk la pou vit wi. Oh, kale dousman. Ok, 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 ok. Fò eseye tire pye a, tire pye a. Genlè Love pa janm eseye konn ki chòk ou gen, ki chòk ou pa gen. Love? Bon, m te ka di w gen chans wi men. Gen chans ou a, e pye a pa gentan anfle. Si ou t ap pran move chòk, e sa t ap afekte m tou wi men. Afekte m anpil. Menm lè mwen pa ba w enpòtans men m ba w anpil enpòtans men. Anpil enpòtans. Bon, m kwè kounye a ka bon. Mèsi. Ok, men sa la tou. Mèsi. Ok. Estelle, sa w fè la? E pa fè, e pa fè anyen. M sot travay, m pa jwenn anyen pou manje menm. M sot frape nan pye la. Sa se biznis pa w, sa pa konsène m. Frape nan pye w, sa pa konsène m. Epi w bezwen manje. Ou pa ka fè manje? Non. Yon bagay. Gen yon gran diferans ant mari m nan e moun nan ki fèk vin nan kay la. Kòman fè m di mari m nan ke m frape nan pye, li pa menm tcheke pou mwen, epi li menm li chita, li chwazi mete pye m sou pye l pou l fè masaj pou mwen. M kwè ke m ka ba l yon chans wi. Poukisa w chita la konsa? Vin chita la. Si e sa w vle. Chita. Kòman w ye? Pa twò mal non. Kòman pye a ye? Li pa twò mal ke sa. Ok, ok. E m tande ke mari w gentan travay? Li gentan soti wi. Ok. Waw. E èske si m di yon bagay y ap deranje w? Ou mèt alèz. Bon, sa e, m manke yon ògàn. Lè di nan kay la la wi m manke yon ògàn. M manke yon ògàn. Paske chak lè m rive, menm lè m wè la m ka dòmi, m santi m vrèman dekonsantre. Kòman sa? Men lè m anvi fè yon bagay pou patwon, je m sèl sou li tonbe. M gentan dekontwole. Ou ka wè asyèt la te kraze nan kwizin nan. Apèn ou pa t ba w, sot tonbe nan yon bouyi kraze. Ou pa panse si Love konn sa nan gwo pwoblèm? Bon, pou mwen m pa pè afwonte li, livè livè lete pou mwen. Paske lafwa pase twòp mizè menm sa rann mwen mal, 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 mal. Men l pa t konsa, se jis m wè yon chanjman, m kwè yon jou jan l te ap tounen konsa. Depi moun nan pa vle w menm. M kontan pase yon ti tan konsa avè w. Mwen menm tou. Mwen ka di ke mari w pa janm pase ti tan konsa avè w. Ah, sa fè lontan. Fò ti veye mwen. Waw, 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 waw. Bèl apisòd. Mèsi. E kòm ou gentan wè, e m ap fè, ap fè pa men. Sa k pase? Kay la sanm konsa. Ou kwè m ap gentan vini? M pa kwè. Tanm, tanm. Telefòn m ap bliye telefòn mwen. Ah, ban m gade. Black Panther. Bon. E la, sa k gen la mesye? Yo, mesye, yo, yo, kòman nèg sa yo? Yo, yo, hey. Oh, sa k pase konsa? Talè, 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 pou pale afè. Talè. Yo ba sa avèk nou sa. Yo, nou pral fann tèt yo anndan lakay yo menm. Pase avèk moun sa yo dèyè. La, la, la. La. Mesye, se. La, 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 ann ale. E ou menm, ou menm, avanse, avanse. Ajenou. Mete ajenou. Mesye, poukisa? Mete ajenou, mete ajenou, zanmi pa m. Poukisa, mesye? Se ou menm ki pran madan Love Ranger a. Pa pran anyen, pa pran. Mesye sa, poukisa? Yo. Gade ou byen. E, mesye, depi nou touche la, nou touye nou. Kòman fè? M Ou ka fann tèt ou, wi, man. M pa pè mouri pou li, non. Love, m konnen se ou. Love NG, m konnen se ou. Kòman Love la? Love NG. Oh, Love NG. Non, se pa Love. M pa t panse se tès sa t ap pase non, frè. Kòman tès? Kòman sa? Nou fin pa sou akò, monchè. Sa w ap di konsa, man? Ah, monchè. Bon, e, pa t gen kidnapin ladan non, men. Oh. Ah, monchè, gade, ou fè m pase madanm nan tès, monchè. Yeah. Ou pa ba madanm nan tan, men. Ou deja wè ke ou pèdi fanm nan, men. Fanm nan, fanm nan. Kòman pèdi fanm nan? Kòman? M te ka di w, e. Kòman? Yo, lage zye misye, lage zye misye pou mwen. Yeah. Kòman ou p ap dakò a? Retire sa, bro. Ay. Kanpe. Ay. Kanpe rapid, bro. Ay. Men eksplike m sa w te vle eksplike a, bro. Ok. Love, Love NG. E, fè m pase madanm nan tès. Yeah. Pa ba madanm nan tan, pa bay afeksyon. Yeah. Mwen toujou la pou li nan kèlkeswa bagay, nenpòt sitiyasyon, men mwen toujou la. Ok, ou fin pale, ou fin pale, bro. E ou menm, Esther? Kisa w deside? Kisa m ap deside? Ou te kòmanse biza avè m byen. Poukisa tès sa, Love NG? Yeah, tès sa menm pou sa li ye. Ou konnen ke m gen antrepriz lan, m te anvi mete l sou non m, e m te anvi fè w konfyans. M t ap gade pou m wè si w ta fè m, si ou menm ansanm avè m, ke nenpòt bagay pa t ka separe nou. Non nan ta beni. Pa bliye, se sèlman tès la m te pase madanm mwen. E tès la k ap pase. Pase, se gade m ap gade si m ka fè yon bon relasyon. Pa depase lè ban m, bro. Non, tès la, e tès la. Yonn di yonn konprann tès la k ap pase. Ebyen, pa gen cho, bro. Paske m gentan wè ke je m ka brize madanm. M ap pase tès la. Ok, bro. Pa gen cho, man. Yo, m al repoze m, m gon ti fanm m t ap pale avè l la, man. Eh, wè, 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 wè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E ou menm? Bon, e mwen sa m vle di w, m ap kwè se pou lajan ou te ka fè madanm pase tès mwen. Paske si madanm ap renmen w, Yo, blood. Tès la ka fè renmen w, frè. Rete nan limit kote w te ye a, G. M te ka di w, wè, m te ka di w, so, ou konnen m toujou renmen madanm mwen. Wè, wè madanm ou m ap kite pou ou menm. Paske madanm ou gentan demontre m ke li se youn nan moun ki pi pafè. Rete nan limit tès la, bro. M ap ka, li gentan twò ta, frè m. Yeah. Esther, kisa w deside? Kisa m deside? M p ap deside anyen non. Ou te kòmanse byen pran ansanm avè m e ou vin chanje. Sa w vle m fè? W ap ka fè anyen. Konsa l ye, blood, konsa l ye. Èske se konsa? E, sa m di w menm, e, fanm sa ou gentan pèdi pou pou tan e pou letènite menm. Fi a poko di m pèdi l non, bro. Sa fè sa. Si m still toujou renmen madanm mwen. Ou ka still toujou renmen l, li pa vle ret avè w. Ok. Renmen moun pa vle di ret avè w non menm. Li ap di w, cheri, e pa gen okenn pa mesye pou fè aksepte mesye, paske mesye pa renmen w ankò. Si misye te renmen w depi oparavan, li t ap demontre w sa. Men avè w se pou letan e pou letènite. Èske ou pa gen okenn desizyon, pa gen okenn dènye mo? M p ap di anyen non. Ok. So, yo toujou di nan lavi, kontinye kanpe sou e lachè fèb. Bon, se kounya m reyalize ke lachè fèb vre, se sa ka rive jounen jodi a pou jan n t ap viv. E sitou sèl sa m ap mande w, kontinye viv tout moman ke n t ap pase yo, paske pa gen yon dènye desizyon ke w ap pran. M ka konsyan ke ou gentan damou moun ki nan vi w. Men, n ap repati a zewo, gen seri de erè m pa fè nan lavi e m p ap fè ankò. M pa konnen si toutfwa m ap jwenn yon dènye chans. M pa gen okenn desizyon m ap pran. So, m te nan renmen an, ou pa t konn kijan m te viv ansanm avè m. M jwenn yon moun k ap fè m te konn kòman m te viv avè w, men m te anvi pase yon tès. Men m wè se yon erè li ye. M konsyan ke m fè yon erè. M konnen lachè fèb, m pa t sipoze fè l. M ka di w tò e nan ou ye frè m. Ti lachè, ban m pale avèk madanm mwen kounya. Non. Non, ou p ap manyen l non, paske tan ou te gen pou te manyen m nan li pase deja. Ok, cheri, ann ale.